Anatomie Sociale avèk onè respè retounen lan kay la. Mwen avèk yon demwazèl. E con una ragazza giovane. Ki se yon vizitez peyi a ki sot jis Itali. Genova, jeune ville d'Italie, Genova. Ok, se a Gênes, Genova, an Itali. Ok. Non pa l se Monica. Wi. Salut Monica, mèsi du fait ke ou aksepte jwe pati echèk avèk mwen. Un ringraziamento di aver accettato di giocare scacchi con lui. È un piacere per me. C'est un plaisir pour elle aussi. Anatomie Sociale se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal e global ki konsène kominote a. Nou rive nan yon moman patikilye nan emisyon Anatomie Sociale. Nou pral anbrase elèv yo, jenès la, k ap fè yon aktivite pozitiv nan lekòl Catherine Flon, ki sitiye li ak Vilaj 24 a Kafou. Se mwen menm Top Tchouko k ap prezante nou Anatomie Sociale avèk onè respè. Aktyèlman, nou avèk nou la, enjenyè Bernard, ki se yon pwofesè k ap aprann elèv yo jwe echèk nan lekòl Catherine Flon. Enjenyè Bernard, sa k ap fèt? Ebyen, nou la, mon frè, e ou menm? Anatomie Sociale konnen tout djanm avèk onè respè. Nou wè ke w ap aprann elèv yo jwe echèk. Ok. Bon, eskize mwen, m pa vle pale twò twò fò. Eskize m wi elèv yo, pou m pa dekonsantre nou, nou mèt konprann. Men, pandan se tan, enjenyè Bernard ap fè yon ti pale nou de jeu echèk. Bon, avan fè yon pale de ou menm, kisa w fè, epi kisa jeu echèk reprezante pou ou. Alò, e, fò m di w, alò mèsi, e, Top Tchouko, e ansanm avèk tout staff ki ansanm avèk li, ki vin asiste nou nan aktivite sa ke n ap fè la. E fò m di w ke nou se yon gwoup nan sosyete sivil Kafou a, e ki vle pote kontribisyon nou bay lekòl yo nan lite kont echèk eskolè avèk delenkans jivenil. Nou konnen jwe dechèk se yonn nan zouti ki devlope kapasite de lespri, ki devlope moun. E kòm endis devlopman sosyal, nou konnen nan yon peyi, plis gen moun ki konn jwe echèk, se plis peyi a devlope. Ah bon? Donk nou menm, n ap atake. Pran ti poz, wi. Plis moun yo ap pratike echèk, e se mwens ap gen echèk nan peyi a. Alò, se mwens ap gen echèk, se plis moun yo devlope tou. Donk, se nan sans sa ke nou menm nou di ke n ap atake soudevlopman, n ap atake delenkans jivenil lan nan tèt. M pral montre nou, menm jan m te fè pou timoun lòt bò yo, m pral montre nou jwèt la rapid. Rapid, an de tou twa mouvman m ap montre nou jwèt la. Epi rès la, e nou k ap fè li. Madam Judith, nou gade nan lekòl la, gen anpil jèn k ap aprann jwe echèk pa le pwofesè enjenyè Bernard. Kisa ki te ba w inisyativ, alò, pou ensere nan ansèyman ou, nan kourikoulòm lekòl la, ansèyman jeu d'échecs pami tout lòt matyè ke yon elèv vin ka vin aprann? Sa se premyè kesyon an. Dezyèm, sa se yon kesyon a de volè, wi. Dezyèm kesyon an, ki avantaj sa genyen pou elèv yo avèk pou ou menm an patikilye? Bon, e jeu d'échecs, nou konnen istwa jeu d'échecs, mwen menm m t ap li, m t ap pran enfòmasyon e sou jeu d'échecs. M vin konprann e ke jeu d'échecs se yon jeu ki e fè timoun, pa egzanp, pou randman skolè timoun nan, randman skolè timoun nan, li kapab itil nou an Ayiti, paske nou konnen nou gen anpil pwoblèm. Èske gen timoun ki fò nan matematik la? Wi. 8 fwa 8? 64. 64, trè byen.